mon Dieu, plus près de toi, plus près de toi. C'est le mot de ma foi, plus près de toi. Dans les jours où l'épreuve déborde comme un fleuve, garde-moi près de toi, plus près de toi. Plus près de toi, Seigneur, plus près de toi. Tiens-moi dans ma douleur, tout près de toi. Alors que la souffrance fait son œuvre en silence, toujours plus près de toi, Seigneur, tiens-moi. Plus près de toi, toujours plus près de toi. Donne-moi ton Hey, Bondye beni nou. Kòman nou ye? Ma foi. Que Satan se déchaîne, ton amour me ramène toujours plus près de toi, plus près de toi. Mon Dieu, plus près de toi, dans le désert, j'ai vu plus près de toi ton ciel ouvert. Pèlerin, bon courage, ton chant brave l'orage, mon Dieu, plus près de toi, plus près de toi. Bondye beni nou, Bondye beni nou. Mwen salye nou dans le nom de Jésus. Kòman nou pase jounen nou? Mwen menm se sèl fason mwen kapab salye tout moun ki ap swiv mwen. E kòman nou ye? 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 Mwen ta renmen konnen kòman nou ye. Hein? Si nou byen, fè m konnen nou byen. Tout moun ki renmen e swiv e ki renmen gras Bondye nan vi m yo, mwen ta renmen konnen kòman nou ye. Kòman nou ye? Di m kòman nou ye avan nou fè ti dyalòg ke nou gen pou nou fè la dan kèlke minit. M pa vini pou m rete. Di m kòman nou ye, silvouplè. Di m kòman nou ye. Kòman nou pase jounen nou? Mwen menm, gras a Dye, m an plèn fòm. M anfòm. M ta renmen konn kòman nou ye. Silvouplè. Di m kòman nou ye. E san oubliye osi, si gen yon moun ki ta vle pote yon konsèy pou mwen, nan moun ki konn ap swiv priyè maten, priyè midi yo, si ta gen yon moun ki ta renmen pote yon konsèy pou mwen, pote li. E si nou ta renmen yon bagay ke mwen vini avè pou nou, di mwen li avan menm mwen prale fè yon ti balanse kèk choz ansanm avèk nou e ansenye nou kèlke choz. N ap kòmanse menm kan nou p ap fini. Mwen ta renmen konnen kòman nou ye. Di m kòman nou ye. Alelouya. Bondye beni w, m kontan sa. Ak Jezi nou byen. That's good. Nou konn yon bagay ki enpòtan, chak fwa ke nou resanti ke lavi a ta vle kalote nou, m ap tou ba nou konsèy sa. Mwen bon sòlda ki konprann sa. M ap tou ba nou konsèy sa pou lòt moun yo. Silvouplè, silvouplè, se yon etid mwen gen pou m fè ansanm avèk nou yon jou. Sou kestyon moun k ap plenyen. Nou konnen plenyen se yon peche. E li vin rann tou ke ou rale yon movèz espri sou tèt ou san w pa rann kont. Ou wè, menm si w ta gen gwo doulè, menm si bagay la ta rèd pou ou, yon moun mande w kòman w ye, di mwen byen avèk Jezi. Ou wè lè sa a, gade, ou atire tout sa ki bon yo nan vi w. Men lè yo mande w kòman w ye, w di m pa pli mal non, ou konnen m la. Non, non, non. Kòman w ye? Mwen byen ak Jezi. Mwen, mwen gen yon sistèm, lè yon moun mande m kòman m ye, mwen di m ap viv. Se sa ki enpòtan. Ebyen, jodi an, mwen kontan. E il parèt ke se sèlman Nalala. Nalala, m pa konn vrè non an. Nanala. Il sanble ke se sèl ou menm ki byen. Genlè pa gen lòt moun ankò. Li enpòtan. Ban m eksplike nou. M ap swiv yon bagay ke petèt gen moun ki ka pa kontan avèk sa m pral di an, men gen dwa gen moun tou ki kontan. Dye fè mwen gras. Dye fè mwen gras antanke jèn gason, antanke youn ki gen yon fanmiy, antanke youn ke Dye ap itilize nan mond evanjelik lan pou pote konsèy avèk jèn, e nan mond evanjelik la kòm yon adoratè, nan mond evanjelik la kòm youn lè l chwazi l pou l pote pawòl li, lè l mete pawòl li nan bouch mwen pou mwen kapab bay pèp li, li chwazi m nan fason ke l vle. Ok, men gon bagay ke mwen vle pataje ansanm avèk nou, pou nou pa fasil di l, pou nou pa fasil fè l, e petèt nou gen dwa twouve l dwòl. Se pou kèlke moun, se pou kèlke moun ki konn ap di ke, mwen abòne avè w wi, al abòne avè m tou. Oubyen gen kèlke moun ki gen dwa di ke, nou pral fè abòne. M pa konnen sistèm nan, paske mwen menm mwen vini jisteman, mwen pale nan non Jezi. Nan non Jezi, pitit Bondye vivan. Nan non Jezi, pitit Bondye vivan. Vrè non mwen se Sè Mathieu. Bon non se Sè Mathieu. Mwen menm mwen se Frè Mathieu. Dizon ke ou se sè m. Mwah! Love you. Wi, kidonk, kenbe la, depi w nan liy nan, n ap fè wout pou nou, pou Siyon. Bondye avè w. Wi, petèt nou gen dwa fache, gen moun ki gen dwa pa konprann li e gen moun ki gen dwa pa aksepte l. Paske si n ap fè travay Bondye an, li enpòtan pou nou fè li pwòp. Pou nou fè l pwòp. Nou p ap fè l nan sans ke n ap fè l give to give. Sa ka rive sou paj ou a, mwen wè w ap pale de choz ke mwen jwenn pou nanm mwen, mwen abòne ansanm avèk ou pou nou ale ansanm. Si ou menm ou jwenn yon bagay ou abòne avè m, li enpòtan. An nou fè l ansanm, li bon pou nou chache la prezans di Senyè. Mes frères et sœurs dans le Seigneur, bagay lan tèlman rèd deyò an. Bagay la tèlman rèd deyò a. Kòm mwen toujou di l, rezo sosyo pa t kreye pou moun preche levanjil. Rezo sosyo pa t kreye pou moun vin pale de Bondye. Rezo sosyo pa t kreye non pou youn panse kwè ke, tande, m poko janm wè, bon, m pa konnen si m rive, si m pase sou li, m pa konnen. Men m poko janm wè yo di ke tèl sit kreye, se yon gwoup kretyen non ki kreye l. M poko konnen non, paske m poko rive sou li. Petèt si yon moun ta konnen l, wa fè m konnen l. Men mwen jwenn Facebook, m pa kwè moun ki kreye Facebook la se kretyen. Mwen jwenn Badoo, m pa kwè moun ki kreye l la se kretyen. Mwen jwenn Twitter, mwen pa kwè moun ki kreye l la se kretyen. M pa konnen. Se sa ke m vin konprann. Men si mwen jwenn chans pou mwen pale de Bondye, ou aksepte l, paske mwen, wòl mwen se evanjelize w. Evanjelize w. Pou di w ke Jezi Kris de Nazarèt, Pitit Bondye vivan an, li ap retounen. L ap retounen vin chache moun ki pou li yo. Moun ki pou li yo. Ce qui veut dire, si w pou Jezi, beni swa Letènèl. Si w pa pou Jezi, degaje w antre vin jwenn Jezi. Paske, bagay lan trè difisil deyò an. Li trè difisil deyò a. Mwen menm, mwen pa vin chache popilarite. Dayè, mwen pè foul. Mwen pè foul. Paske nan moman ke ou gen foul, talè ou pral tande fòk ou gon sekirite. Talè ou pral tande fòk ou gen nèg k ap, fòk ou gen, bon, di l, di l an anglè sa, talè ou pral tande ou gen bodyguard. Mwen m pè foul. M pè foul. M pè foul. E se youn nan rezon mwen rete nan ti kwen mwen, mwen lapriyè Bondye pou m avanse. Mwen lapriyè Bondye pou m avanse. Paske plis ou gen foul, se plis moun, se plis talè nèg la pral rive nan yon faz li pral diminye prezans Bondye nan vi l, li pral vle panse kwè ke moun pa ka touche l. Zanmi, sa m ap di an se yon verite. Ou ri, men se yon verite. Depi w tande w kòmanse nan foul, talè w pral tande nèg la di w ke monchè fòk mwen gen sekirite, talè li gen yon prezantasyon li pral fè tèl kote, li rive tèl kote, li di w konsa fòk li gen sekirite, fòk li gen moun. Men lè w pa gen foul la, ou desann jwenn sa k pi ba a. Sa k pi ba yo, ou konnen pwoblèm yo, ou chita ansanm avèk yo. Ou pa gen yon moun ki pral di atansyon, pa touche l, pa sesi l, pa sela l. Non. Mwen menm mwen se sèvitè de Dye. Mwen se sèvitè Bondye. Bondye ban mwen chans, jouk mwen menm tou, mwen kapab pale de li. Yon moun ki pale de Jezi, se yon chans ou jwenn. Se pa tout moun ki gen privilèj sa. E yon moun ki jwenn posibilite pou travay nan ministè, pou travay, pou chèche dèzam pou Kris, se pa tout moun ki gen chans sa. Se pa tout moun. Men, lè m ap li nan Labib, li di ke si nou pa pale, l ap fè wòch yo pale. Men mwen, m pa ta swete ke se wòch ki pale nan plas mwen. Mwen dakò, mwen jije bon, mwen pale nan non Jezi. Mwen jwenn TikTok, frè, ann gade pou n wè valè bèl plezi ki gen sou TikTok. Valè bèl plezi. Valè bèl fanm k ap danse yaya kò yo san kilòt. Anpil nèg te ka pran plezi yo nan sa. Valè bèl plezi. Nèg k ap parèt, k ap monte pekto yo. M te ka fè l tou. M te ka fè l tou. Men, lè m vin sonje, aprè la lutte suprême, le couronne nous attend. Jésus la mettra lui-même sur le front du combattant. Ah, m di, eh, eh. E m pral konprann, li pral di ke sa m sere pou nou yo, je poko janm wè l, zòrèy poko janm tande l. Mwen di non. M pa ka vin fè kenpòt bagay. E l ale lwen pou l di m ke, kòm se tanp Sentespri a, se la l demere. Ah, m di, en, en, fò m fon, fò m fon lòt, fò m fon vòldefas. Fò m eseye aranje m. Fò m eseye aranje m pou mwen viv. Valè bèl plezi ki genyen. E dayè, silvouplè, nou jwenn tout kalite moun sou rezo sosyo yo. Nou jwenn nèg ki anndan masonlòj la, li vin pwouve lòj li, li vin montre kòman sa fèt. Men poukisa nou menm ki kretyen, nou pa ka pale de Jezi ouvèteman? Gen kretyen ki yon ti jan pè. Mwen menm, mwen vini, mwen pa pral vini pou m di yon moun ke lapriyè m ap fè yon bagay pou non. Se sa k fè, avan menm mwen fè, mwen lapriyè Bondye, mwen oryante nou. Petèt gen kèlke moun ki pa t la, ki pa t ko la, mwen te fè yon live pou mwen montre egzakteman. Pou ki rezon nou dwe lapriyè e rezon nou dwe priye? San lafwa, li enposib pou nou fè Bondye plèzi. E san lafwa, lapriyè nou an p ap fè anyen. M te ka lapriyè Bondye jounen jodi a, maten, midi, swa, epi nou pa gen lafwa, lapriyè a vin san sans. Li vin san sans, li vin tankou yon moun k ap voye moute. Men, mwen menm, pou ki rezon mwen pataje priyè yo? Mwen sou YouTube, kisa mwen te konn fè? Se chak maten, mwen leve, mwen fè devosyon familyal, avan menm m al travay. Lè mwen rive nan travay lan, mwen gen yon nonb de tan, mwen retire yon kantite de minit pou mwen di Bondye mèsi, paske l fè m rive an byen, pou m priye pou tout moun atravè lemonn. Mwen di, bon, piske mwen fè l konsa, ebyen, bon m anrejistre l, epi m ap pataje l. Mwen te konn pataje l sou YouTube. Si n ale sou YouTube, sou paj Evanjelis Mathieu, n ap jwenn anpil priyè ke m te kòmanse ap fè. Epi mwen di non, bon m pataje l. Epi mwen vin jwenn TikTok ki bay mwayen ou ka pataje 30 segonn, kèlke minit. Epi mwen di, bon m tou pataje yo. Bon m tou pataje yo. Epi m pataje yo. Epi vrèman, mwen jwenn kèlke moun ki nouri de priyè yo. Mwen di, waw, toute gloire est à Dieu. Epi mwen di, si pou mwen fè l konsa, fòk mwen ansenye moun yo pou yo pa al mete nan tèt yo ke se priyè m ki pral fè yon bagay. Nou jwenn yon pakèt moun. Mwen menm mwen vini, mwen vini nan yon sans ke mwen vle parèt orijinal. Mwen vle parèt orijinal, m p ap sèlman pran sa moun fè pou m pale de sa moun fè oubyen pou m pale nan sa moun fè, ke mwen menm m pa ka kreye si m se kretyen tou. Si m se kretyen, fòk mwen kapab kreye yon bagay ki pou ede yon lòt moun nouri tou. Si m ap nouri de sa yon moun fè, epi mwen se kretyen, m pa janm fè anyen. M ap gade anpil moun sou TikTok, anpil gwoup, anpil moun ap priye, e sa fè mwen toujou di sa. Mwen pa konn ki kantite moun ki te konn fè lapriyè avan. Mwen te di ke li ta bon si ke moun sa yo te konn retire yon jou apa pou yo fè yon moman de priyè, ke nou ta fè yon koneksyon. Piske mwen se kretyen, ou se kretyèn, li se kretyen, li se kretyèn, se lapriyè n ap lapriyè, mwen menm pa vin fè m parèt. Si nan moman pa w la, se nan moman sa w te konn lapriyè, ebyen nou fè yon sèl. Nou fè yon sèl, paske nou ka fè live lan pataje. Nou fè yon sèl, nou pa bezwen, m pa bezwen vin di ke, ah, se mwen ki pi konn priye, m pa bezwen di ke, non, nou fè yon sèl, nou fè yon sèl, epi nou ale kote Bondye. Nou ale kote Bondye. Se sa. Mwen menm, deviz mwen, si m ta di nou rèv mwen, n ap sezi. Rèv mwen, pandan ke n ap lapriyè Bondye a, se yon jou pou m ta tande tout mechan k ap fè mal nan peyi Dayiti di yo depoze lèzam. Epi yo aksepte Kris kòm sovè e mèt e senyè lavi yo. Se deviz pa m sa. Paske tout moun ap bòykote yo, y ap di yo pa bon. Men mwen menm m wè yo tout bon. Yo tout bon devan Bondye. Yo tout gen valè yo devan Bondye. Se pa yo. Se espri ki koz y ap fè mal la, se li pou n atake. Anpil moun ap voye wòch sou bandi Vilaj de Dye, sou bandi Lasalin, sou bandi tèlkeswa. Non. Se espri ki fè y ap fè l la, se li pou n atake. Se sa k fè nou dwe konnen kisa lapriyè ye. Anpil moun ap di, frè m, ede m priye, ede m priye. Wi, m ap ede w priye, se djòb mwen sa kòm entèsesè. Fòk mwen entèsede, fòk mwen entèsede Bondye pou ou, se djòb mwen sa. Se djòb mwen sa, fò m evanjelize w, fò m entèsede pou m al kote Bondye ansanm avk pou ou, men se pa lapriyè m nan ki pral fè yon bagay pou ou. Se ou pou aji lafwa w. Si w pa aji lafwa w, m te mèt lapriyè maten, midi, swa, pa gen anyen k ap fèt. Paske pawòl la di, la prière du juste a une grande efficacité. Kidonk, wi li gen efikasite, men se nou jwenn ansanm. M ka vin di, bon, ok, mwen di ke pwoblèm ou an pral rezoud kounye a. M di, ah. Ou ale parèt, ou di, ah, hey, se entèl. M sot jwenn yon frè la sou TikTok, li di pwoblèm mwen an pral rezoud kounye a la. Kisa l pral fè w? Li pral pote w mo dekourajman. Se w vòlè l ye. Ki kote nèg la te konnen w li te gentan konnen pwoblèm ou pral rezoud? Blop, lafwa w afebli, ou doute. epi pwoblèm nan pa rezoud, kisa w vin pase? Sa l di w la, se nan li w kwè. Pa egzanp, m ta di w konsa, èske w konnen dlo sa k nan men m nan la, ou wè dlo sa k nan men m nan la, se yon dlo depi w bwè l kounya la, tout pwoblèm ou rezoud, vin non, gade, fè fòsing, ouvri bouch ou m pral vide. Tout moun ap vin vide, ap ouvè bouch yo. Tout sa yo se may tizè, se fake. Se pa di m di ke Bondye pa ka pa itilize yo non. Men, se lafwa w ki sove w. Ou janm wè, m poko janm wè nan Bib la non, Bondye parèt pou l di ke, ou menm, pran dlo sa a, bwè l, w ap sesi. Non. Bondye, li sèlman parèt. Li di, òm 38 an, èske w vle geri? Nonm nan di, A, mwen gen tan tan la, a, chak tan. E pa sa l di. Èske w vle geri? Li di wi, se mo sa l t ap tann. Ebyen, leve, pran nat ou, mache. Men l ta di l, monchè, bon m ba w men lage w lan dlo a. Non. Fanm nan tout tris, li parèt, li touche ke wòb Jezi. Jezi di, e, pami tout moun sa yo, mwen santi gon fòs ki soti sou mwen. Praise the Lord. Fanm nan parèt tout tris. Se mwen wi ki manyen wòb la. E imedyatman, fanm nan touche ke wòb Jezi, 100 rete depi 12 an. Depi 12 an, sa ap koule sou li 100 rete. Si w pa konn lapawòl, w ap kite moun fè w fè yon pakèt grimas wi. E se youn nan rezon tout pifò nèg vle fè sipèsta nan levanjil, yo pa ansenye verite a nan sans ke yo dwe ansenye l, paske yo bezwen pou nou toujou vini, vin toujou vini, vin toujou mete ti kò nou lan yon kwen, e toujou vini pou yo, non. Kris di, Voici les miracles qui accompagneront ceux qui ont cru en mon nom. Li pa di vin kwè nan Jak ni Pyè. Li pa di vin kwè nan Jozèf. Li di, Voici les miracles qui accompagneront ceux qui ont cru. Sa vle di, depi w kwè ou ka fè mirak. Se kwè w bezwen kwè sèlman. Ou kwè nan Bondye. Gade, m ap prezante w Jezi sa a. Ou kwè nan Jezi sa a. Gade, ou kwè nan li. Epi w ap fè mirak avèk pwòp tèt pa w. Ou pa bezwen se yon moun ki pral di w konsa ke, ah, m pral priye pou ou. Ah, gade, nou pral fè yon priyè la, kounya la, epi w ap debloke. Epi gade anba live lan, w ap wè, oh, Senyè, m mande w padon wi, si se volonte w pou m pale konsa, ke volonte w fèt. W ap wè anba live lan, w ap wè yon nimewo Cash App, w ap wè yon nimewo Zelle, epi ou pral fè yon ofrann. Oh, Bondye papa, kilè w te redwi? Non, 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 non. Klike, shekera, bababa. Kilè w te redwi nan sans sa? Non, voici les miracles qui accompagneront ceux qui ont cru en mon nom. Depi w kwè, mirak la posib. Men anpil nan nou oblije ap mache dèyè moun. Ap kite moun fè nou, fè n fè grimas. M rele l konsa, eskize m. Se moun k ap fè nou fè grimas. Tande byen. Si nou pa kwè nan Bondye, pa gen anyen non k ap mache. Se lafwa w wi k sove w. La foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Une démonstration an se kisa? M gen asirans ke si mwen rive sou Adjani, Adjani, li pa ka ban m manti. Adjani, ou konnen m konnen ou gen posibilite. M bezwen 50 goud wi la. Lafwa m di m ke Adjani ap ban m 50 goud. Ok? Sa, mwen gen yon lafwa natirèl. Men, lafwa sinatirèl lan, ki sa l ye? Mwen gen lafwa nan Bondye, ki te gen sèl Pitit li a, Jezi Kris de Nazarèt, li voye l mouri pou mwen. E, depi m pa doute, tout sa m mande l l ap ban mwen l, se li ki di ke, demandez w ap jwenn. Se rezon sa a, mwen pa vini pou m ap fè m parèt. M pa vin fè m parèt. Ou pa wè, mwen nan travay, mwen priye. M a kostim, mwen priye. Mwen san kostim, mwen priye. Kèlkeswa kote m ye, m priye. E m pral di w yon bagay, nou chak k ap tande la, nou pa malere, n pa malerèz. Poze m kesyon sa k fè sa. E si yon moun konn rezon an tou, ekri l. Nou pa malere, nou pa malerèz. Poze m kesyon sa k fè sa, m ap di w. E si w konn kesyon an, ekri l. Si w konn repons lan, ekri l. Ou pa malere, ou pa malerèz. Alelouya! Malerezman, m te di nou, jan m te di nou, m pa vin pou m rete. Tande byen. Ki rezon ki fè w pa malere, ou pa malerèz? Paske w gen Kris nan lavi w, ou gen tout bagay. Kris pral di, Celui qui a vu le Père, a, celui qui m'a vu, a vu le Père. E tande byen, au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. Bondye te mete tout bagay a la disponibilite nou. Apre peche nou, peche Adan e Èv, gade, soufrans vin met pye. Se sa fè Kris pral di, Bondye pral di avèk Adan, se avèk swè fwon nou nou pral manje. Bondye te mete tout bagay a la disponibilite nou. Tande, ou konn moun ki malerèz, moun ki malere, se moun ki nan jouk dyab. Moun sa yo, yo toujou gon, yo pa janm gen anyen k pou yo, paske yo gon nonb de tan yo pral nan bay, yo pral nan bay. Men Bondye, li pa mande w anyen. Li mande w adorasyon, louranj. Li mande w adorasyon, louranj, epi yon kè sensè. Kè w pwòp, mwen renmen w menm jan w renmen m. Mwen renmen w menm jan m renmen tèt mwen. Mwen renmen w menm jan, menm jan lè grangou a pike m, m santi l pike w. Mwen renmen w menm jan lè m swaf la, m konnen w swaf. Mwen renmen w menm jan lè w gen pwoblèm nan, m konnen m gen pwoblèm. Mwen renmen w. Se sa Kris mande. Se pa yon pakèt bagay li mande non. Aime ton prochain comme toi-même. Men, sa pa pou otan ke gen dwa gen yon moman difisil nou tout ap travèse l ansanm. Ka pa w la gen dwa pa menm jan avèk ka pa m nan. Pwoblèm ou an gen dwa se yon pwoblèm fèm kay. Men pwoblèm pa m nan, li gen dwa gen yon pwoblèm manke dòmi. Pwoblèm mwen an gen dwa yon pwoblèm manke dòmi, men pwoblèm pa w la gen dwa yon pwoblèm manje. Men si nou tout mete l otou de tab la, hein, mete l otou de tab la, nou kapab pataje l ansanm. Matye, mwen gen yon pwoblèm pou m ta peye kay mwen. Gabriel, ou konnen m pa gen mwayen kounye a non pou m ta ede w peye kay la. Nou pral kote Bondye. Bondye pa gen mirak li pa opere. Jezi te bezwen yon ti kòb. Ou konn nan kote li t al pran kòb la? Nan vant yon pwason wi l al pran l. Mesye yo fè nwit lan ap chèche, ap peche pwason, yo pa janm pran anyen. Kris sèlman parèt. Li lonje dwèt li, li di lage filè a nan bò sa. Gade, sware sa, mesye yo pa t gen kote non pou yo te mete pwason. E sesi di an, de gwo pwason wi, pou otan grangou yo te grangou, yo te bezwen yon bagay pou yo manje. Levanjil lan la monchè, se nou k pa vle mete l an pratik paske nou toujou kwè nan lanmoun k ap vin filozofye nou. Levanjil lan la monchè, levanjil lan tèlman la, e pwisans lan, li la toujou. Se nou wi ki pa met tèt ansanm. Nou tèlman pa met tèt ansanm, nou plis kwè nan moun olye n kwè nan Bondye. Se sa n ap, se sa n ap di la. Mwen menm mwen vin di ke Mwen tèlman pè foul, mwen rete nan kwen m. Paske plis moun ap konnen w, se plis ou pral bezwen tande, ou pral bezwen tande pou w gen sekirite. M pa vin fè mannken mwen. M pa vin fè mannken nan levanjil, m pa vin fè mencho pou di w ke, pou m pwouve w ke m ap met kostim, pou m pwouve w m ap mete bèl rad, epi pou m vin fè, m pa vin fè selebrite pou pèsòn nèg mwen. Yon sèl selebrite m gen pou m fè, se pale w de levanjil. Men jounen jodi a vin gen twòp selebrite, se sa ki vin koz anpil jenn ki anndan legliz kouri sòti paske yo pa jwenn ankadreman. Ki pa lòt bagay, se renmen menm jan m renmen w lan, renmen renmen m menm jan w renmen tèt ou a, menm jan w santi ke swaf la li di pou ou lè w swaf, menm jan w konnen piman an li pa gou nan bouch, ou pa ka mete l, ou pa ka foure men w anndan l pou vin pase l nan je m. Si m ap di w konsa, vin bay, wa beni, Apportez à la maison du Seigneur toutes les dîmes et les offrandes, afin qu'il y ait de la nourriture dans la maison. Quelle maison? Quelle maison? Pale m non de quelle maison? Quelle maison? Si n ap pale de, si n ap pale maison du Seigneur, ebyen lè pov yo, lè vèv yo, lè moun yo pa ka manje, fòk yo te ka jwenn yon bagay pou yo manje. Bon moun nan, N ap fè m pale. M genlè p ap ka pale anpil paske e pa sa m te vin pale la. E pa sa m te vin pale. Men kòm ou poze m kesyon, m reponn. Lè w mande m kot levanjil ki te gen lontan, levanjil lan toujou la. Paske kounye a frè, legliz la mèt gen pwoblèm, pa gen pyès frè ak sè k ap ede w non frè pa m. Monchè m pral di w yon bagay ki enpòtan ou pral tande sa. Jounen jodi an, pwoblèm ki vin genyen plis, se paske jounen jodi an, mwen te angaje pou yon bagay, mwen mande, yo ban mwen. Epi kisa m fè? M al fè yon klan, m al chache yon lòt. M al chache yon lòt, epi m al di l, a monchè, w wè legliz sa a, ou pa gen pwoblèm monchè, depi w al la, tout pwoblèm ou ap rezoud, depi w mande yo ba ou. Men w pa konn sou ki baz Bondye te mete sou kè lòt la ki te fè l lonje men ba ou. Se pwoblèm sa ki vin genyen. E konn gen moun tou ki mande a, se pa yo pa, e pa, e pa nan nesesite yo tèlman nan nesesite, men yo sèlman bezwen, pa egzanp, pou, pou, pou montre ke frè sa, se charabya l ap charabya, l pa gen lanmou vre, yo, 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 yo pran pòz yo, yo, yo di konsa, pa egzanp, ou gen dwa wè anba live la, la, gon moun ki monte la, e, frè m bezwen yon 500 dola la wi. Kèt, se kòmsi dire ke moun nan vin mete w nan yon soulye ke ou menm ou pa ka konprann nan ki soulye l mete w. Sa vle di, lè l vin mande w 500 dola, kounye a lòt moun k ap swiv la, ou pa an mezi pou ba l 500 dola, se menm li menm ki pral kritike, ki pral di ke, a ou pa wè mòd levanjil sa yo, moun sa yo p ap pale de, de, de Bondye vre, se pòz li l ap pran, se voye l ap vin voye vant li, se voye l ap voye moute. Men non! E gen de moun tou, lè l fin mande a, li vin koz ke, e, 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 yon lòt ap soufri. Li vin koz yon lòt ap soufri. Gen moun ki nan vrè nesesite a, ki nan bon nesesite a, ki bezwen yon bagay. Anpil moun te ka ede l. E anplis tou, vin gen yon mankman de disèneman anndan legliz, vin gen yon mankman de disèneman anndan legliz, vin koz anpil je pa ouvri sou moun ki nan nesesite yo. Gen moun ki san mari. Gen moun ki san, ki pa gen pèsòn. Gen moun ki tèlman nan nesesite, yo ta renmen jwenn sèlman yon moso pen pou yo manje. Men, yo pa menm konn kòman pou yo mande. Men poutan ou gen dwa gen, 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 ou gen dwa, ou gen dwa gen anvi pou ta ede yon moun. An egzanp, si m ede w kounye a la, ou pral di, ah, mesye, gon live, Evanjelis Mathieu fè, mesye, misye gon non sou TikTok, e, e, l'intercesseur. Monchè, misye pa chich non. Misye pa chich menm. Non, mwen m pa vin chache, m pa vin chache, m pa vin chache popilarite. Si Bondye met sou kè m pandan w adrese m nan, se te bon moman an, mwen jwenn posiblite m ede w. Ou pa bezwen al fè moun pou mwen. Ni m pa bezwen vin di w konsa, fòk se yon dèt ou gen anvè m chak tan m live pou w vin chita anba live la san ke w pa chache yon bagay pou w fè. Oubyen se pwoblèm kat ou te genyen pou vin di m ke ou te bezwen kòb pou mete kat sou telefòn ou pou fè entènèt, epi se m pa vin mande w pou w swiv mwen. Bondye met sou kè m pandan w pase anba live la, ou fè yon demand, mwen gen mwayen, mwen ka ede w, men w fè l jantiman. Frè m silvouplè, èske aprè live la ou ka antre an kominikasyon avè m silvouplè, mwen ta renmen pale yon bagay avè w. Mwen gen mwayen m ede w. M pa mande w pou al fè moun pou mwen. M pa mande w al di m se bon moun. M pa mande w al di m se vrè kretyen. Non. Ou pran l mèsi Bondye ke volonte Bondye fèt, Bondye te ban m posibilite pou m ba ou. Ni tou, gon bagay moun yo genyen kòm defo, yo toujou ap di ke, mesye, m soti nan enpas sa, aprè Bondye se frè entèl. Aprè Bondye, pa gen ni avan ni aprè Bondye non. Se Bondye ki fè l. Ki bon lòm te bon pou ta di ke Bondye pral, m gen afè pa m, fanmi m nan nesesite ou m pral wè. Kote m te konnen w? Bon m pa konnen w. Se pantan m pantan sou ou, epi m pral lonje lamen ba ou. Se Bondye k pale nan kè m, m fè yon jès avè w. Men se sa anpil moun pa konprann. Ki koz yo toujou bezwen fè parèt pou fè yo parèt, lè yo kanpe yon kote pou di, ah mesye, nèg sa yon bon bagay li ye wi, frè sa yon bon. Kiyès ki bon? E sèlman Bondye k bon wi. Lòm, lòm tèlman mechan, kriyèl. An, yo tap janm gen afè yo pou yo lonje l ba ou? E vre? Al kwè sa non. Bondye pale nan kè frè entèl pou l fè yon jès avè w, li fè l. E gon bagay ki tèlman enpòtan pou nou konnen. Pa gen moun ki janm ba ou vre. Pa gen moun ki janm ba ou. Bon lè m rive nan yon faz se give to give yo ta renmen fè. Kisa w ap tann toujou pa vin jwenn Jezi pitit mwen? Vin jwenn Jezi non. Le temps est à la pluie, il n'est pas possible de rester au dehors. E mwen te vini la a, se te pou ede nou konprann yon verite ki genyen. Il y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Se pa pou moun ki pral legliz chak dimanch. Se pa pou moun k ap moute sou TikTok epi mete mete live e fè son epi jis pou gen yon pil abòne. Pil abòne a sa w pral fè avè l? Bon mwen di, mwen te di sa. Mwen jwenn 5 moun ki aksepte Kris. Mwen di tout glwa pou Bondye. Yon pov pechè ke mwen, Bondye aksepte pase pa mwen pou ramne des âmes pou li. Ki ey! Ou konnen pri yon pri pri yon nanm? Pri yon nanm. Ou konnen pri yon nanm? An, Bondye ban m kapasite m ka peye yon entènèt, m gen yon telefòn, m gen yon laptòp. M di tout glwa pou Bondye. M mete l o sèvis di Senyè. Mete l o sèvis di Senyè. M chache dèzam pou Kris. Kalkile w, ou nan yon peyi, ou pa ka mache ankò. Ou pa ka leve katrè di maten pou fè kò di maten pou al pou al preche levanjil, pou pou ale nan montany yo ankò. Èske kounye a la m ka di m pral Tigwav? Bondye di priye veye. Paske tout moun fistre. Tout moun fistre. Ou ka ede m fè sa silteplè? Kisa mwen ka ede w fè silteplè? Sè m oubyen frè m pa konnen avèk kiyès mwen ki ap pale a. Wi ou ka fè l. Ou ka fè l. Se ou ki konnen si ou vle aksepte Jezi, pran l nan lavi w. Gade, mwen menm depi jou m aksepte Jezi a, li poko janm fè m defo non. Depi jou m aksepte Jezi a, li poko janm fè m defo. Ki rezon daprè nou, maten m avèk mayo travay la m fè priyè, A midi, m avèk mayo travay, m avèk m sou chantye a m ap travay la, m fè priyè, m pataje l ansanm avèk nou. M pataje l la silvouplè, se, gade, se, se lemond antye k ap gade l. Le poukwa? M te gen yon epòk, m te. te gon epòk, ou wè sa, m pa t ka achte l, m pa t ka mete l, m pa t ka mete l, m pa t ka mete l. M sonje gon epòk, se ansyen, sa papa m te konn mete. Tande byen wi. M ap chache pou m mete sou mwen. Bondye pran m ba, li mete m yon fason. Epi kounye a m pral pran pòz m pa ka konnen w. Yon sè, yon sè, m ta renmen vin jwenn Kris. M ta renmen reprann plas mwen. Èske w vle reprann plas ou kounye a? Si w vle reprann plas ou kounye a, nou, ou kapab fè sa kounye a sèlman. Ban m yon nimewo ki gen WhatsApp, nou ka rele pou nou lapriyè Bondye pandan ke n ap fè l sou ling nan la. Ban m yon nimewo, mwen m ap rele w kounye a la, epi pou nou fè l an ling piske w mande l an prive, ou mande l piblik, nou ka fè l piblik, se si w vle. Si w vle fè l an prive, ou menm, ou ka fè l kounye a, ban m yon nimewo, kounye a m ap rele w, nou lapriyè ansanm, sè m, pou la glwa de Dye. Paske pa gen tan ankò. Pa gen tan ankò. Pa gen tan ankò. Sè Matye, kisa w di nan sa? Kidonk, se lavi n ap chèche. M sonje gon epòk, mwen te kwè, mwen te kwè vi an te ka fini pou mwen. M konn rete m ap reflechi, mwen di, Senyè, èske se mwen vre? Èske se mwen vre? E poutan, Bondye pase avè m nan yon nivo menm mwen menm m pa t konnen. Ou voye l, ou voye l an prive? Ok, ban m yon segond. Ban m yon segond moun yo. Chak fwa m ap gade pase m di Bondye mèsi. Ok, m ap fè l pou, m ap rele w, m ap rele w. M ap rele w, m ap rele w pou nou fè li. Ok, ok, ok. Talè. Mesye, mezanmi, m pa twò eklere, m pa konn ki kote pou m ale la non pou m jwenn nimewo a. Pou m jwenn nimewo a, paske mwen m pa twò eklere nan sans sa. M ap re, oubyen se live lan, aprè live lan pou m rele sèvant lan, oubyen paske se kounye a. Tande, non, mwen voye l sou live la. Non, men li poko monte non, m pa wè l non. Mwen pa wè l. Paske, m pa wè l. Mwen pa wè l. Mwen pa ko wè li. Wi. Kris pral di, Venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués, je vous donnerai du repos. Tande, fè yon kalkil pou wè. Kiyès ki viv sa? Se vre, tout moun di ke mwen pa ko wè li non, sè mwen. Mwen pa wè, mwen pa wè nimewo a. Se sa k fè m pa rele w kounye a la. M pa wè nimewo a. Genyen moun, jounen jodi an, ki ap viv, yo santi ke vi an ap mal viv pou yo. Men pou otan, ou gon apèl Bondye sou tèt ou. Ou ka wont lòm, sa lòm ka fè pou ou? Sa lòm ka fè pou ou? Supplice. Mwen pa wè, mwen pa wè nimewo a non sèvant. Descends dessus nous tous. Sa m pa wè nimewo a non. Reban mwen nimewo a ankò non. Nou fè li kounya la. Mwen pa jwenn nimewo a. Tande. A Gòlgota, yo arete Jezi, yo di yo pral avè l a Gòlgota. Silvouplè, ale avèk Jezi a Gòlgota, yo mennen l sou yon kwa. Yo klouwe l nan mitan de brigan. Pou kiyès daprè ou menm? Se te pou mwen. M pa konn si l te pou ou tou, sè Matye, men se te pou mwen. Mesye, yon pikan pike nou, nèg ki nèg an pwovens menm jan avè m yo, mwen m soti Laplèn. Lè pikan pike m mesye, m pa ka sipòte l. Men pou yo pran yon kouwòn depin, pou yo foure l nan tèt li. San ap vide nan vizaj li, pase nan tout je l. Yo pran yon klou, yo foure l bò kòt li. O, alelouya! Yo pran klou a, yo pèse men l pou mwen te ka gen lavi sa a jounen jodi an. Epi m ta pran l pou m ap fè chowòf. M pral di nou yon bagay. Gen moun ènmi an itilize mal. Li fè l pran dwòg. Ou met nan tèt ou bon sans. Èske yon moun ak bon sans san ke l pa pran yon bagay ki pou ki pou chanje li menm oubyen si l pa gen yon lòt espri ki anime l, èske l t ap janm parèt kò l toutouni sou yon rezo sosyo pou tout moun ap gade l? Ann pale non. Ann pale. Ban m yon eksplikasyon non. Yon fi ki gen yon kò si presye. Kote se sèlman mari l oubyen fiyanse l, bon m pap di fiyanse paske fiyanse a pa gen dwa sa. Sèlman mari l ki pou ta wè l epi l tou likide l sou rezo sosyo ak yon bout kilòt, gen sa yo menm ki pa menm gen kilòt menm. Si l pa anime pa yon espri malen, si l pa fimen, si l pa pran dwòg, ou panse l t ap janm fè yon aksyon konsa? Men mwen, m pa pral kouri dèyè yo, m la pou m ramne yo vè Kris. M ap kouri dèyè espri ki fè yo fè sa, paske yo pa t ap janm fè l. Ka imajine w. Menm jan m te di l dènyeman, mwen sonje gon lè m te timoun. Epi n ale nan yon rivyè, mwen menm ansanm avèk kèlke moun pli aje. E paske se te vakans. Epi pandan nou rive nan rivyè a, epi se te de medam, de medam yo ap benyen. Tande wi. De medam yo ap benyen. Epi gon mesye, gon mesye ki vin ap pase. Epi pandan de medam yo wè de mesye, mesye yo ap pase, mesye yo kanpe ap gade. Medam yo fè sa. Yo bare tete yo. Yo bare tete yo, yo klanmse pye yo, sa vle di yo fèmen, yo fèmen, yo fèmen kò yo. Jounen jodi an, se, gade, se je pou pa genyen sèlman. Depi w parèt, Olye pou yo ta fè konsa, yo fè konsa. Epi yo griyen janm nan. Yo di, men mwen. Ou panse sa se yon bon espri k fè sa? Se yon espri malen. E m panse anpil nan nou wè videyo sa ki ap pase. Bondye beni w, bonswa sè mwen ou frè mwen. Kote yon jenn gason avèk yon jenn fi nan yon bout kay ki kraze oubyen nan yon kwen, kote youn ap filme, pran l lage l sou rezo sosyo. Ki idantite moun sa a? Èske l gen yon idantite ankò? Pou lòt moun sou katye l ki te ba l respè oubyen ki petèt te gen yon mari. Paske si l te gen, m pa panse, si se ta mari l, m pa panse l t ap rive yon kote l ta di konsa, a m p ap fè ankò. Konprann sa, jounen jodi a pou moutre nou. Nou wè, nou wè, nou wè teknoloji a, li konstwi, li detwi. Li konstwi, li detwi. Sèm m pa wè nimewo a non ou pa voyel non. Li konstwi li detwi. Se ki ve di an nou rete dan la priyè. Mwen pral jwenn ansanm avèk sè Supplice pou nou priye ansanm avèk li. Men frè e sè, nou pral lapriyè Bondye pou mwen kapab kite nou ale. Men, demen si Dye le ve, si mwen genyen tan, nou pral pale, m ta renmen nou la, nou pral pale sou lapriyè. Kisa lapriyè ye pou nou konnen definisyon de lapriyè. Paske m pap vini pou m ap lapriyè, lapriyè, epi pou se, se, se montre m ap montre ke m konn priye oubyen non. Silvouplè, m pa vin fè m parèt. M pa vin fè m parèt. Non, m pa vin fè m parèt. Misyon m se evanjelize. E mwen la pou mwen priye pou tout chèf bandi ke yo rele bandi a. E pou mwen priye kont tout espri de banditism ki koz jenn gason ap fè mal, ki koz jenn fi ap fè mal. E menm zak de banditism sa a, li antre anndan legliz. Fò nou priye kont sa yo. Kidonk, ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou. Nou pral lapriyè Bondye. E sè Supplice, m pral rele w. Kòm ou di ou voye nimewo a, m pral rele w talè pou w fè konfesyon de fwa a. Men n a prale lapriyè Bondye. E te gen yon sèvant, m kwè ki te ekri, ki te pase sou live la, m kwè se te Katia ou Katiana, m pa raple m non an, ki te genyen yon papye ke l t ap atann pou ke l te antre lekòl, paske yo te mande l tout bagay, li fè tout, e m pa konnen kòman li ye, paske m pa janm tande li ankò. E te gen yon lòt sèvant ki genyen 2 pitit, l ap viv ansanm avèk yo, li te mande lapriyè, m pa konn kòman yo ye, paske m pa gen kontak yo pou m ta antre an kontak, se lè m fè live m wè yo monte, m pa konn kòman yo ye. Kidonk, an nou viv ansanm, an nou youn pote chaj lòt. An nou youn renmen lòt. Mwen renmen nou nan Jezi. Mwen renmen nou. Mwen renmen nou. An nou fè wout la ansanm. An fè pwoblèm pa m se pwoblèm pa w. An m ap fè pwoblèm pa m se pwoblèm pa w. W ap m ap fè pwoblèm pa w se pwoblèm pa m. Pou nou mete men ansanm pou nou avanse devan. Paske li lè li tan pou nou youn pase men pran lòt. Pou nou fikse lakwa. Twonpèt la, li pral sone. Nan yon ti tan ankò, twonpèt la ap sone. Si zòrèy espirityèl ou, li pa louvri, ou p ap tande l. Nou konn tande yon chante, nou te konn tande chante sa a nan mond lan? Te gon chante nan mond lan ki di, lè m mouri, ala baton y ap bon mwen. Nou te konn tande chante sa? Ebyen, moun ki nan Jezi, yo chante konsa, Lè m mouri, m ap viv ankò. Chante! O, alelouya! M ap mete konfyans mwen nan Jezi. M ap mache sou wout sali a. Lè m mouri, m ap viv ankò. Moun ki di lè yo mouri ala baton y ap ba yo a, se moun ki mouri ki te gen angajman, ki pa fin peye angajman yo kay dyab. Men nou, Dyab pa gen pouvwa sou nou. Il sifi ke nou dakò pou ke nou fè de Jezi Kris de Nazarèt Mèt e Senyè lavi n. Lè nou gen Jezi, nou pa gen anyen pou n pè. Nou pa gen anyen, anyen pou n pè. Se sa k fè, m pral konprann Pòl ki t ap ansenye pèp Efèz lan, ki ta pral di ke, Car les armes avec lesquelles que nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser des forteresses. Nou konn kisa yon fòterès ye? N ap wè tout sa yo ansanm avèk mwen. Nou di w demen si Dye le veut, si nou genyen posibilite, si Bondye pèmèt nou, si Bondye revele nou l, n ap vini pou nou pataje ansanm avè w kisa lapriyè ye, pou w konnen rezon lè n ap lapriyè, kisa lapriyè a ye, kisa li ye. Nou konprann? N ap wè tout sa yo ansanm nan demen si Dye le veut. E ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou. Mwen swete nou pase yon excellente soirée e sous regard du Seigneur e ke Bondye beni nou. Mwen di nou sa, mwen se frè nou, mwen se zanmi nou, an nou youn kenbe lòt. Si nou wè yon bagay ke nou pa renmen nan sa ke mwen di, nou mèt ekri m ni, ekri m ni an prive. Si nou gen yon bagay ke nou ta renmen ke nou pale ansanm, nou gen yon konsèy ou ta renmen mande, nou mèt ekri m an prive si nou pa ta vle fè l an piblik. Ou ta renmen vin ak, ou ta renmen aksepte Jezi, ou santi moman an difisil pou ou pa ta renmen fè l an piblik, ou mèt ekri m an prive. N ap fè li ansanm pa telefòn, n ap rele w, nou priye ansanm pou la glwa di Senyè. Ke Bondye beni nou, ke Bondye fè wout avèk nou, ke Bondye mennen nou, paske se nan Jezi ki gen lavi, se nan Jezi ki gen lavi. Si yon moun konnen frè e Saint-Ulysse, salye l pou mwen, paske li toujou anba live yo, m pa wè l, petèt li nan travay, salye li pou mwen, n ap kenbe men ansanm pou nou fè wout pou Siyon, paske le tan est à la fin, il n'est pas possible de rester dehors. Nou rann aksyon de gras pou Senyè a, paske li akòde chans ansanm avèk sè Simplice ki di li menm li santi l pa ka ret ankò, fòk li pran Jezi sa. Nou pral priye Bondye e pou la glwa di Senyè. An nou ale kote Bondye. An nou ale kote Bondye, paske se li menm ki kapab fè tout bagay. Se li menm ki kapab fè tout bagay. Senyè Dye Toupwisan, Wa dè wa Elohim El Shaddai, li Yeshua HaMashiach El Elyon Adonai, Jehovah Rapha, Jehovah Jireh, El Elyon, El Olam, O Jehovah Tsidkenu, li Jehovah Rapha, li Jehovah Jireh, Jehovah Tsidkenu, Yahweh Nissi, Senyè, men nou prezante devan w, Toupwisan, nan lè sa, nan minit sa, pou nou di w mèsi, Senyè, paske w akòde chans, Senyè, pou chak pitit ou yo, Toupwisan, ki ap viv jodi a, Senyè, rekonèt se ou menm ki se sèl vrè Dye. Pè, nou prezante devan w, Toupwisan, avèk sèvitè nou, Bondye, ki rekonèt se nan ou ki gen lavi, e se ou menm ki gen kle ki louvri tout pòt la, ki mande Dye Toupwisan priyè pou madanm ni Bondye, yo ta renmen Dye Toupwisan jwenn posibilite pou yo travay, Pè. N ape mande w tanpri, souple, fè li kado Dye Toupwisan sante, e fè li kado Dye Toupwisan, o Senyè, posibilite, Senyè, pou li jwenn posibilite pou yo travay, Senyè, pou yo kapab pran swen fanmiy lan. Senyè, n ape mande w tanpri, souple, Papa, fè gras, Senyè, paske nou pa gen pèsòn. E Dye Toupwisan, o Senyè, nou rekonèt se nan ou ki gen lavi e se nan ou ki gen espwa. Piske se ou ki te di nou, Dye Toupwisan, rele w nan jou detrès yo, ou va pote konsolasyon pou nou. E se rezon sa ki fè n ap rele w aswè a, Bondye. N ap rele w pou pitit ou yo. N ap rele w, Senyè, pou sila yo, Dye Toupwisan, ki pa gen pèsòn, pou sila yo ki lage nan prizon san koz, pou sila yo, Dye Toupwisan, o Senyè, petèt se yon woulib machin yo te pran, Senyè, epi, Dye Toupwisan, lapolis t ap fè fouy, epi l al dekouvri yo, Dye Toupwisan, nan machin nan, e papa, depi lò, Senyè, yo nan prizon, yo pa konn rezon an, Senyè. Petèt Dye Toupwisan gen youn, Senyè, se paske sou katye a, Dye Toupwisan, l renmen chita, men poutan Dye Toupwisan, pami moun li te konn chita yo, Dye Toupwisan, te gen yon grenn Dye Toupwisan ki pa t dwat, Senyè, epi lapolis debake, amèn, li arete yo, Senyè, depi lò li wè l nan prizon, l pa konn rezon an. Senyè, petèt gen youn ki t ap mache nan lari, Senyè, Papa, se pyès li pa t gen sou li, epi Dye Toupwisan, lapolis te a la rechèch Dye Toupwisan, yo mete men sou li, Senyè, se wè l wè l nan prizon. Men gen youn tou, Senyè, se nan prizon dyab la li ye, se nan prizon ènmi an, Senyè. Pè, n ape mande w, tanpri, souple, ou menm ki konn pete pòt, ou menm ki konn pete chenn, tanpri, Senyè. Senyè, tanpri, Senyè, pete chenn nan, pete chenn sa, Senyè, pete chenn sa, Senyè, mete yo deyò, Senyè, pou glwa non ou, afin ke, Senyè, pou yo kapab temwanye grandè ou. Gen youn, Senyè, se nan prizon dwòg li ye. Senyè, gen youn, Dye Toupwisan, se nan prizon sigarèt. Gen youn, Dye Toupwisan, se nan prizon mastibasyon. Gen youn, Dye Toupwisan, se nan prizon, Senyè, tripotaj. Gen youn, Dye Toupwisan, se nan prizon, Senyè, pa, depi l wè fòk li pale. Senyè, gen youn, Dye Toupwisan, li nan prizon, Senyè. Papa, se afè moun menm li pa ka wè pou l pa vòlè l. Men Senyè, se èlmi an ki koz tout sa yo, Bondye. Piske Dye Toupwisan, se ou menm ki konn libere, se ou menm ki konn padone. N ape mande w tanpri, Senyè, fè gras. Fè gras ou aswè a. Fè gras ou nan minit sa, Bondye. Libète pou yo, Senyè. Libète pou yo, Senyè. Libète pou yo, Senyè. Libète pou yo, Bondye. Libète pou yo, Senyè. Libète pou yo, Senyè. Tout espri, Dye Toupwisan, ki panse fè jèn fi fè dè zaksyon, Dye Toupwisan, ki pa nan volonte w, nou konsime l pa le feu du Saint-Esprit. Nou deklare dife, nou deklare dife, nou deklare dife, nou deklare dife. Tout espri de lesbianisme ki koz Dye Toupwisan, fanm an nan, alelouya, rive nan kesyon fanm a fanm, gason a gason, nou deklare dife sou espri sa, Bondye, ke yo jwenn libète, Senyè. Paske Dye Toupwisan, gen anpil, se sèvant ou yo ye. Gen anpil, Dye Toupwisan, se sèvitè w yo ye. Gen ladan yo se dè Danyèl, gen ladan yo se dè, oh, alelouya, se dè, alelouya, se dè Estè ki pou pote lapawòl, Senyè. Pè, nou kondane tout espri de povrete ki koz Dye Toupwisan, jèn fi ap viv mal devan w, jèn gason ap viv mal devan w. Senyè, nou deklare dife syèl la desann, li konsime tout otèl ki te drese, alelouya, ki te pou rann pou y ap mande charite, ki t ap, alelouya, ki t ap pou rann pou y ap viv mal devan w. Nou deklare dife, dife, menm jan Eli, alelouya, li te, alelouya, devan pwofèt Baal yo, Senyè, li te vle fè non w parèt, Senyè, aprè Dye Toupwisan, sechrès sa a, pou l te montre se ou menm ki Bondye, Senyè, tanpri, tanpri, Senyè, menm jan dife syèl la te desann, li te boule otèl sa a, Senyè, se menm jan, Senyè, tout otèl satanik ki drese devan lavi pitit ou yo, ki rann y ap mal viv, ki rann y ap mal mache, nou deklare dife, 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 o non de Jezi, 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 o non de Jezi. Libète, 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 libète. Espri tèt fè mal. Ou gen zòrèy pou tande. Ou gen zòrèy pou tande. Ou gen zòrèy pou tande. Ou menm ki kenbe. O, alelouya. Jèn fi yo an kaptivite. Jèn gason yo an kaptivite. Adilt yo an kaptivite. Nou deklare kounye a, kounye a, kounye a, pa le feu du Saint-Esprit. Dife pran sou ou kounye a. Libète, kite kò l. Libète, kite kò l. O non de Jezi, kite kò l, kite tèt li. O non de Jezi, espri vant fè mal. Chak kesyon, depi mwa ap chanje, depi mwa ap chanje, depi mwa ap chanje. O Senyè, depi medam yo gen manstriyasyon yo, Senyè. O Senyè, yo gon vant fè mal, yo pa ka sipòte. Senyè, kounye a menm, otorite ou ban mwen an, Senyè, nan Lik 10, 19, ou te ban m otorite pou m mache sou sèpan, sou skòpyon e sou tout la pwisans de lènmi, afin ke pou anyen pa nwi n. Espri vant fè mal. Mwen rele w devan tribinal Kris la. Mwen di w pa gen pouvwa sou kò medam yo ankò. Ou pa gen pouvwa. Ou pa gen pouvwa. Ou pa gen pouvwa sou kò yo ankò. Ou pa gen pouvwa sou kò yo ankò. Nou deklare dife sou ou. Dife. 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 O non de Jezi. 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 Espri p ap travay. Ki koz fè anpil moun p ap travay. Fwaye prèske kraze. Fwaye prèske divize. Paske mari p ap travay. Senyè, se ou ki te di, lòm, se avèk swè fwon pou n manje. Senyè, malgre entèlijans, malgre kapasite yo genyen, Senyè, yo pa janm ka jwenn yon travay pou yo stab. Senyè, nou deklare espri povrete sa a ki antre, ki koz yo p ap travay la, nou deklare, nou deklare labim pou li. Kounye a, o non de Jezi, dife pran l. Dife pran l! Dife! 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 O non de Jezi! O non de Jezi! O non de Jezi! Libète! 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 O non de Jezi! Senyè, Papa tanpri, seve tout seve ki te depoze, ke yo te pase anba. Papa m pap pase w lòd, men si l nan volonte w, kounye a menm, nou pran l pa lafwa, nou pase l anlè. O non de Jezi, o non de Jezi, gen konpetans, gen kapasite, nou ka travay, Senyè, nou pran tout seve ki te pase anba. Papa tanpri, tanpri, nou pase yo anlè. Kounye a menm, Senyè, kounye a menm. O non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi. E tout men ki te pran yon seve pitit ou yo, ki te chire l, aprè yo fin pran l, kou yo vire yo lage l nan poubèl, Senyè, nou deklare boulvès, fò y ap chache l kounye a menm, fò y ap chèche mwayen telefòn pou yo rele l, pou yo rele l vin travay, pou yo rele l vin travay. Se sa lafwa m di m, pou yo rele l vin travay. Piske yo te chire l, Senyè, ou pral moutre se ou menm ki Bondye, se ou menm ki Bondye. Senyè, li gen konpetans nan domèn nan. Yo tann kou l vire, piske l pa aksepte pou Gran Toupisan, pou l antre nan rezo fanm a fanm nan, pou l antre nan rezo gason a gason an. Senyè, li pa dakò pou l bay Gran Toupisan, paske l pa gen siwo, li pa gen anyen Gran Toupisan l pral bay goute, piske l pa dakò, Senyè, pou l fè de travay, li pa dakò pou l ouvri pye l. Senyè, yo pran seve sa a, yo lage l nan poubèl, yo voye l, yo chire l. Enben, Senyè, Senyè, kounye a menm, Senyè, lafwa mwen gen nan ou a, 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 ki ban m asirans, ki fè m kwè ke Jezi Kris de Nazarèt, Pitit Bondye vivan an, li te vin mouri pou mwen, se san l ki ban m lavi, mwen deklare kounye a, Senyè, fò y ap chèche, fò y ap chèche kounye a menm pou yo rele l pou l vin travay, pou yo rele l pou l vin travay, o non de Jezi, o non de Jezi, paske se poutèt non w li pa dakò pou l ouvri pye l, se poutèt non w li pa dakò pou l bay pati nen l pou travay, paske se ou ki te di, se avèk swè fon pou n manje, enben Senyè, kounye a menm, opere yon mirak. O non de Jezi, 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 Pè tanpri, fè nou gras. O non de Jezi, ou menm k ap viv, k ap renye o syèk dè syèk. Amèn. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Bondye gade nou. Ke Bondye fè wout avè nou. Ke Bondye fè wout avè nou. Ke Bondye pase avèk nou. Ke Bondye mennen nou. Ke Bondye gade nou. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye gade nou. Ke Bondye beni nou. O non de Jezi. Ou menm ki poko gen Jezi sa, pran l, ou pap regrèt. Si jodi a m ap viv, se gras ak Jezi. Bondye beni nou. Babay, ke Bondye pase avèk nou. Bòn sware. Bondye beni nou.